Bonjou, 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 bonjou tout le monde. Se ankò mwen, Marie Flore. Anvan m kòmanse, m ap envite nou al abòne sou chanèl la, sou Flore Generous Advice. Abòne e m ap di yon gwo mèsi a tout moun, tout moun ki abòne, tout moun ki renmen videyo m yo, tout moun ki pataje e tout moun ki kòmante. Mèsi, mèsi bokou, bokou. Jodi an, sijè ke mwen gen pou mwen pataje avèk nou, se apwopo de timoun. Wi, se sou timoun. M ap pale de timoun ki rete avèk moun. Paske mwen di, gen se bagay fò nou pale, menm ke nou konnen yo au jour le jour, nou konnen yo, bagay sa toujou fè pati de sosyete nou de tou, men jodi a mwen te vle fè yon ti pale de sa. Bon, premye sa m ap di de timoun, timoun ke e moun ale chèche an deyò, an pwovens, ki di paran yo, wi, ban, m ap pran pitit ou a, la, m ap ede l, pou m ka ede l, pou m ka voye l lekòl, e tou, epi paran li menm, li byen kontan ke li jwenn yon moun k ap ede pitit li, k ap ede l, ki ka fè timoun nan vini kèlken demen, men an reyalite, moun nan li pran timoun nan, li antre Pòtoprens avè l oubyen li ale whatever kote li ale avè l lan, li al fè l pase mizè, al fè l travay fò. Donk, nou konn wè moun nan li menm li, lè li pran timoun nan, li antre Pòtoprens oubyen li antre lakay li a timoun nan, timoun sa yo, nou konn tout bagay deja, se pa mwen k ap di nou, nou konnen deja. Men konsèy m ap pote, se pou m ap eseye di nou ke timoun, menm si se pa pitit ou, men fòk ou sèvi ak yon timoun byen. Paske lè ou pran timoun nan, ou wè manman l pa kapab, papa l pa kapab, andeyò, whatever, oubyen Pòtoprens, ou pran timoun nan, ou di w ap ede fanmi l. Tandike ou fè timoun sa pase kont mizè, ou ba l ranyon pou l dòmi atè, ou ba l manje graten sèlman, ou pa ba l bon manje, epi ou e li k ap lave veso, li k ap pase twal mouye, li k ap fè manje, li k ap fè tout bagay, tout, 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 tout bagay nan kay lan, kote ke pitit pa w li menm, l ap leve, li p ap fè anyen, li alèz, li p ap regle anyen, tandike se timoun sa li menm k ap travay, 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 travay. Nan lè konsa, ou pa fè timoun nan byen, men ou te di paran l ou t ap pran l pou te fè l byen, pou te ede l, men timoun sa se rete l vin rete avè w, li vin travay avè w san salè. E se travo fòse timoun sa vin fè. Sa nou moun renmen fè ankò, lè konsa lè yo pran timoun yo, e yo pou ki lave kilòt pitit yo, yo pou ki lave rad pitit yo, yo pou ki fè tout bagay, tout. Anplis de sa, timoun nan, yo pa mete l, non sèlman yo pa mete l nan yon bon lekòl, epi yo mete l ale lekòl leswa. Leswa. Paske se pa pitit ou li ye. Paske fòk, kòm ou te di paran l ke w ap ede l, men sa w fè pou li, ou mete l lekòl kanmenm, yon lekòl le du soir, kote ke timoun nan li menm, li gen dwa al lekòl epi tou, li rankontre, lè l ap retounen lekòl, li rankontre avèk pil vagabon, yo fè kadejak sou li. Gen anpil, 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 anpil bagay ki ka rive nan moman sa. Paske se jis paske se pa pitit ou li ye, e pa sonje ou te di paran l ke w ap vin ede l. Epi se nan sitiyasyon sa, timoun nan li menm, li tonbe. Donk, nou dwe ba yo yon atansyon espesyal. Menm atansyon w bay pitit ou a, se pou bay lòt la li. Menm atansyon w bay pitit fi, pitit gason nan, se ou ka ba li, ou ka bay lòt yo menm atansyon an. Tou, si ke ou di w ap ede timoun nan, w al chèche l nan peyi l, w al chèche l lakay paran l pou ede l, epi lè li rive, se nan mizè li vini, timoun sa te sipoze mèt rete kay paran l, menm si pa lekòl, li pa byen manje, men li t ap viv yon vi erez avèk fanmi li, san mizè. Donk, mesaj m genyen nan sa m ap di an, lè nou di n ap ede timoun nan, sispann. Sispann, sispann fè timoun yo pase mizè, timoun, epi lè w wè nou pran timoun sa yo, nou di n ap ede yo, nenpòt ti bagay, nenpòt ti erè timoun nan fè, nou gen de seri kou n ap ba yo, nenpòt sa nou jwenn nan nou frape timoun nan avè l, nenpòt, gon kesyon de igwaz, nou frape timoun nan, kòmsi la, nou pa gen anyen ki, nou pa gen konpasyon, nou pa gen an, kòm nou pa gen relasyon, nou pa gen yon lyen parante avèk timoun nan, donk nou fè l nenpòt kisa, nou frape l nenpòt kòman. Arete, arete tou sa silvouplè. Arete, paske se nan mantalite nou sa ye, se nan mantalite sosyete ayisyèn nan. Ok, nou toujou bezwen kenbe menm sistèm esklavajis la. Men fò nou kite sa. Se pa di m ap ede w epi w pran timoun nan w mete l nan yon lekòl du soir, lè tout bagay nan kay la fin fèt, travay e tou manje, epi se lè sa timoun nan, kòm ou te di w t ap ede l, se lè sa li menm li gen dwa ale lekòl le soir. Donk, se sa, ou wè lè w bat yon tifi nan kay, lè w bat, lè w pran yon tifi ou maltrete l, se tifi sa ki vin fanm demen, ke lè li jwenn yon gason, gason ap sapata l, gason ap bat li rete la, li rete la, li panse ke se gason k ap bat li a k ap fè l viv, menm jan lè l te rete avè w lan, e ou k ap fè l viv, k ap ba l manje, k ap fè l viv, k ap ba l kote pou l dòmi, epi se ou menm ankò k ap bat li, ou desann estim timoun nan, kòmsi timoun nan pou tèt li, li pa gen valè ni. Pa bat timoun yo. Gason, lè ou ap bat ti gason nan kay, gen ti gason tou yo konn pran pou rete avè yo, men yo menm ti gason yo konn ba yo kou tou. Lè w pran gason w ap bat li nan kay la, se gason sa demen ki vin marye, ki vin gen yon fi lakay li, epi sa li fè, nenpòt ti erè fi an fè, nenpòt ti bagay fi an fè, sa l fè, li bat fi an menm jan tou, li ba l baton, ba baton, li bat ni fi an, pe enpòt kote li, kote li rive li kraze brize, paske se sa li aprann depi l piti, l leve, se kraze tout ti erè, nenpòt ti erè ki pase, se baton ki sòti, kout pwen, kout pye e tou, paske li pa aprann yon valè, li pa aprann renmen, li pa aprann respekte, li pa aprann padone. Donk, si nou bezwen gen yon sosyete, yon bòn sosyete, se a la baz, menm jan m toujou di, se a la baz pou n kòmanse fòme jèn yo. Se, fòme a se pa jis mete yo lekòl e tou, li pa avantaje ni pou pitit ou, ni pou timoun nan. Paske timoun nan nan kay la, se li lè li vin gran, paske li p ap gen ankenn sansiblite, ankenn moral, ankenn estim. Kounye a se li k pral fè tout dega ou wè k ap fèt nan lari a. Tandi ke pitit ou a se li k pral vòlè nan gouvèneman an, se li k pral piye, paske li pa resevwa edikasyon, li pa respekte moun, les normes et tout. Paske si li nan kay la, li wè kòman w ap sèvi yon timoun. E dèfwa nou di timoun yo nenpòt mo, nenpòt bagay. Donk, timoun sa yo, se yo ki pral kraze peyi a. Donk, sosyete a, se a la baz, ni timoun pitit ou, ni restavèk, jan nou rele l la, timoun restavèk la. Tandi ke nou pran timoun nan kay paran l, nou di nou pral ede, se restavèk nou fin fè l fè Pòtoprens, oubyen whatever kote nou mennen yo a. Donk, sosyete a, se a pati de la. Ni restavèk la, ni timoun yo, nou sipoze ba yo menm enpòtans, menm valè, e pou yo ka gen menm estim. Sosyete a li menm li konstwi a la baz. Si ou pran timoun nan, pe enpòt, menm si se pa pitit ou, ou se bèl fi, ou se fiyèl, ou se nyès, ou se neve, ou se bofis ou, renmen timoun yo kon tankou l te soti nan vant ou. Tankou l te soti nan vant ou, paske timoun nan, non sèlman li pa t mande pou l te fèt, li pa t mande pou l te la, anplis de sa, l ap pase mizè. Mete w nan plas timoun nan. Mete w nan plas timoun nan pou w wè kòman w t ap ye, kòman w t ap reyaji. Ou konprann? Donk, se mesaj sa m te bezwen pote jodi an, paske mwen, semèn pase a, se te fèt de tous les enfants. Donk, ide sa te pase nan tèt mwen paske m te bezwen pale de li. Donk, m pa tèlman elabore l non, men m di kèlke choz kanmenm sou sijè sa. Donk, renmen timoun yo, pa maltrete timoun yo. Pa maltrete timoun yo. Donk, se tou sa m te pote pou nou jodi a. M ap mande nou pou nou abòne sou channel la, Flor Geno's Advice, kòmante, pataje e enmen. Follow me. Mèsi, bye bye.